Mwen menm la, m t ap viv Pòtoprens. Kounya la, m te achte yon tèren anlè Onavil 22. Bandi vin antre nan zòn nan. Yo boule tè, yo boule kay mwen. Apre sa, m. Sa se pwoblèm on moun. Ok? Paske tout kote chaje pwoblèm. Mwen, m fè videyo sou fas kache e m fè menm videyo menm pou rive jwenn mesye politik yo. Gen nèg ki pa fè videyo politize. Mwen m pa fè l politize tou non. Men mwen fè l, mwen ap montre yon seri de fas kache ki gen nan peyi m. Ok? Ki gen Kanperen. Ok? Paske mwen m ap batay nan yon mouvman pou kouran. Konsa tou, si m wè sa la tou ki gon difikilte, ki reprezante yon menas pou nou, m ka toujou pataje videyo sa yo ansanm avè n. Ann kontinye, frè m. Kounya la, mwen menm m vin travay. M vin travay tè a la kounya paske m gen metye nan men m, m fè mason, m fè ferayè. M vin travay men m pa gen kòb kounya pou m travay. Ok. M vin pa gen kòb pou m travay. Kounya la m nan travay la, m nan sèkle tè la, bagay sa yo, m vin pa gen mwayen pou m fonksyone. Antanke jèn, m pa gen travay, m ta renmen pou peyi a ta devlope la, pou ta gen travay pou nou travay, pou nou jwenn ti mwayen pou nou fonksyone. Paske nou gen pitit, fò nou manje, fò nou bwè. Si nou pa travay, nou pa gen mwayen, nou pa gen okenn kote n ap fonksyone. Kounya bagay la vin di pou nou anpil la. Kounya la m p ap ba w egzanp, pitit mwen al lekòl, fèk al lekòl la nan kindègadenn, m pa gen kòb pou m fonksyone, pou m peye lekòl la. Nan ete a m vin travay, m pa gen mwayen tou pou m peye, pou m travay. Ok, kounya lè w travay, kisa w plante konsa? Kounya la m plante patat, chou, kawòt, bagay sa yo, bay legim. Oh! Hey! Ou di yon gwo pawòl, ou plante kawòt, chou, sa vle di nan mòn nan? Wi, nan mòn nan, nou plante yo anlè a. Ah! Ok, kounya ki repons ou ka bay Sendomeng ki bloke, ki di k p ap voye kawòt, ki p ap voye chou, k p ap voye tomat? N ap toujou, kounya nou pral kiltive pwòp plan pa nou an nou te genyen an nou menm. Sa nou genyen yo, n ap toujou kontinye travay. N ap plante yanm, bagay, lòt bagay, epi n ap toujou fè jan nou te konn travay, n ap toujou travay pou nou konstwi nan peyi pa nou an, pou pwòp pa nou, pou nou fonksyone. Ya, m kontan, m kontan. Men, kounya, èske lè nou travay mòn yo, èske kounya lè n travay mòn yo, nou itilize pwodui? Lè m di pwodui, ire, angrè. Bon, gen kèk pafwa tè a, gen kote tè a gra. Lè w travay li, ou ka jwenn kèk bèl pye manje ladan, ou pa tèlman itilize pwodui a, men konsa tou gen kote w al travay nan tè a, fò w gen pwodui pou w mete ladan l pou w ka jwenn yon bon rekòt ladan l. Ok, kounya nan ki jaden w sòti la? Kounya la, e patiray m sot fè la, m sot nan taye tè patat, e tè patat m sot taye la kounya. Ok, tè patat. Men patat la, m wè se yon bagay ki disparèt wi. Prèske ki disparèt paske fò gen pou pi piti pou ta manje yon moso patat la, fò gen 50 dola. Tandiske lontan, ou pa t menm bezwen achte sa, yon vwazen te annik ba ou l. Non, pafwa ou pa t menm bezwen achte l, yon moun sot nan raje la, li vin a patat, li di w men patat manje, ou pa ta pral achte sa nan mache. Se lòt moun ki te konn achte l al Pòtoprens pou bay. Men kounya pa gen sa. Kounya m felisite w paske w gen jaden patat. Apre sa patat, kisa w gen ankò? Nou ap plante yanm, apre sa nou fè elvaj, bagay sa yo. Ok, bon bagay. E chou, ou di m ou gen chou. Nou plante chou, kawòt. Oh! Nan mòn nan ou plante chou, ou plante kawòt. Dem, Sendomeng jodi a k ap maltrete nou, e bon, ki ap pase fyète nou. Bon, nou menm tou, m sanse m mèt di ke nou pran fyète n, nou lage nan men yo. Se nòmal tou pou yo pran l, yo fè sa yo vle ansanm avè l. Nou gon sitwayen ki ap plante nan mòn sa yo w ap gade la, ok. Imajine w misye te gon tè plèn nan men l, kisa l t ap fè? Ki ap plante, l ap fè kawòt, chou, patat, si l jwenn ankadreman. Mesye, ann kanpe pou n leve agrikilti lan pi wo tande mesye. Ann kanpe tande mesye, se mesaj sa m ap di nou. E ou menm papa, kisa w gen ou menm? Nan mòn nan. M plante yanm, pwa kongo, bon lòt ti bagay. Pwa kongo a se chak 1 an. Ki manje ou fè ki pare chak 3 mwa ou plante? Bon, nou plante patat, nou plante yanm, kounya pitimi. Pitimi, ok. Bon bagay. E se te yon plezi, e papa. Enben, kòm m tande sa w di a, e pou wout la, nou wè ke wout la li vrèman kraze, e petèt se nou di se nou k lage ti gravye la yo. Vwala. Vwala, ok. La se tout kote l kraze toujou. E si n wè la li dekole, li dekole, ok, li dekole. Ban m monte moun yo. Ok, se sa. Wè. Sa se falèz, sa n ap gade anba a se laravin. Ok, sa se tout lawout la li menm li dekole. E ki reprezante yon malè, yon malè pou machin yo, pou pwa lou yo. Apre yon lapli, wè, yon machin ki pèdi fren, li deja ale anba. Ok? Ok. E n ap pwofite wè yon gwo machin k ap vin la. Ok. Sizanka ou li ta pèdi fren, ou t ap wè ki dega ki t ap genyen. Ou t ap wè ki dega ki t ap genyen. Ok. Imajine w machin sa ta pèdi fren, l desann anba isit. Ok. Ou t ap wè ki dega, kantite dega ki t ap genyen. Ok frè m.